Bonsoir tout zanmi nou yo, jodi a Bonjan Info Plus santi l kontan kote ke li pral prezante nou yon bèl ti videyo e l panse deja ke nou menm n ap kontan gade videyo sa kote ke nou pral prezante ou yon jèn ayisyen ki te konn ap mande nan lari a, ebyen ki arive milyonè aktyèlman, misye posede 5.1 milyon de dola ameriken. Ebyen n ap mande w pou rete avèk nou jiska lafen pou n kapab ba w tout detay kòman sa te pase. Ebyen n ap pran yon ti poz, n ap tounen toutswit. Ebyen zanmi m yo nou retounen aprè poz la jan ke m te di nou avan nou pral prezante yon ti jèn milyonè ayisyen. Ebyen ti jèn sa w ap gade a la misye rele Robert Poisson. Ok misye fèt an Repiblik Dominikèn, pli presizeman misye fèt nan yon batey Guaymate. Misye leve nan yon fami de 5 anfan men gen youn ki te arive mouri, kote ke papa misye ap koupe kann nan Panyòl e manman misye li menm menm se ti komès li fè, vann dous, vann pistach, vann gaz nan lari a. E sa koz ke timoun yo yo menm menm yo pa pase anpil tan a manman yo, tankou fè jounen a manman a papa, paske fò manman yo a papa yo pran lari a pou y al degaje yo. Ebyen, misye li menm menm, Robert Poisson li menm menm kòm gason nan fanmi an li menm menm, li oblije pa ka rete konsa, dèfwa timoun yo grangou nan kay la, manman poko vini pou l pote anyen, dèfwa yo sòti yo pa vann, ebyen misye oblije pran lari a li menm menm, li te tonbe nan mande pou l ka pote yon bagay nan kay la. Epi ankò, misye konn ap rive jete fatra pou moun. Epi yo fè konnen ke misye ankò konn abitye ap jete fatra pou moun pou yo kapab ba l yon ti monnen. E ankò, lòt bagay misye konn fè ankò, se kanpe bò boutik, veye lè yon zanmi achte yon bagay pou l mande l yon ti monnen pou l kapab pote lakay la. Paske moun sa yo t ap viv yon sitiyasyon ki vrèman difisil e yo ta fè konnen ke Moun sa yo te konn manje vyann okazyonèlman. Pa okazyon konsa yo ka manje vyann, se pa yon bagay ki te fasil menm pou yo. Ebyen zanmi m yo de 2019 jiska jounen jodi a, misye kite stad povrete a pou yo rantre nan stad milyonè. Ebyen m pral esplike w kòman sa te ye. Ebyen zanmi m yo, èske nou te konnen ke jwèt prensipal Repiblik Dominikèn se baseball, jwèt nimewo 1 yo, menm jan pou nou menm Ayisyen, nou menm menm jwèt nimewo 1 nou menm menm se foutbòl li ye. Menm si ke foutbòl la nou menm nou pa ranpòte gran choz avèk li, men kontrèman avèk Dominiken yo, jwèt sa li menm menm bay anpil milyonè, moun ou pa ta panse milyonè nan jwèt sa. Ebyen, Se youn nan rezon ki fè depi ti dominiken an fèt, depi son ti gason l ye, manman l tou lage l nan bezbòl paske yo konnen ke nenpòt moman lè l pa ta panse ti jèn li an oubyen pitit li a li menm menm depi ke li arive filman li arive siyen ebyen yo tou milyonè paske se kout 3 milyon, 4 milyon, 5 milyon, 6 milyon dola ameriken depi youn arive filman. E sa k fè depi w wè ti moun nan fèt, depi w wè se yon ti gason li ye, manman l tou lage li nan bezbòl. Ebyen, ti jèn sa m vin pale w jounen jodi a la ki se Robert Poisson. Ti jèn ayisyen sa li menm menm, misye, m pral esplike w byen, lè ke ou w ap jwe jwèt sa la, tankou timoun sa yo, yo ba misye li menm menm, yo ba misye 5.1 milyon de dola. Kòman yo ba misye l? Lè nou konnen jwèt sa li menm menm, baz jwèt sa li menm menm, se nan lakou Nouyòk, lakou Donald Trump, kote ke anpil kòb ap brase nan jwèt bezbòl la. Ebyen, lè gran dirijan yo vini, yo toujou gen zye sou yon seri de ti jèn k ap jwe. Sa vle di, depi yo wè l gen talan lakay li, tankou pou misye li menm menm, yo wè misye gon fòs nan ponyèt li, li menm menm, lè l ba boul la yon baton, li voye l byen lwen, yo wè pou laj misye genyen, pou pòtray misye gentan genyen, yo di ti grenn sa li menm menm, yo poze sele yo sou li. Sa vle di yo bay misye 5.1 milyon dola sa la. Misye poko nan gran ekip non. Paske li poko gen laj, yo konsidere misye kòm yon ti menòl toujou, kòm yon minè toujou, li poko gen laj. Men yo depoze kòb sa, se pou ankenn lòt klèb pa pran misye. Konprann? Se pou ankenn lòt. klèb pa pran misye, se youn nan rezon ki fè yo depoze 5,1 milyon dola. Gen lòt ki konn jwenn 6, men misye yo ba li 5. E tant jwè a yon ti jan pi jèn, yo ba l plis paske yo konnen lè yon jwè pi jèn, yo wè plis avni ke si l kòmanse granmoun. Ou konprann? Ebyen mezanmi, gras avèk devouman, gras avèk batay, gras avèk anpil enèji ke misye li menm menm li mete nan jwèt la, tout prensip ke misye mete, paske tout prensip ke antrenè misye ba li, tout disiplin yo ba misye, enben misye kenbe yo, paske misye te gen yon rèv, se sa k fè misye arive milyonè. Mèsi Bondye, mèsi lavi, misye arive milyonè paske li mete disiplin nan vi li. E sa pou m fè w konnen, se ke misye li menm menm, a laj de 22 oubyen 23 zan, si misye rete nan menm ritm nan, si misye rete avèk menm devouman, menm foug li genyen an, l al batay, li goumen, enben l ka rive vin nan jwe nan gran lig pou l al tonbe nan lakou Etazini, kote ke l ap gen chans pou l touche de 10 milyon jiska 50 oubyen 60 milyon de dola ameriken pa ane, si li kenbe menm devouman. Men konsa tou, si misye pa kenbe devouman, ebyen misye, sa ka rive l pa jwenn chans al jwe nan gran lig. Men depi l kenbe menm devouman, ebyen l gen tout chans li pou l al jwe nan lakou Etazini, kote ke l pral gen chans pou l touche 10 milyon jiska 50 milyon dola e plis ameriken. Ebyen mezanmi, istwa sa li menm menm, m ap pale avèk tèt mwen e m ap pale avèk ou menm ki kite peyi w, ou menm ki gen yon rèv, m ap di w se pou goumen pou rèv ou, paske misye te toujou di li menm, se li menm ki kle fanmi l, se li menm ki pou chanje kondisyon fanmi li, ebyen li arive chanje kondisyon fanmi li. Ebyen mwen menm avè w dwe batay pou rèv nou an chak jou pou n fè yon pa vè rèv la. E pa di ou gon rèv epi ou annik jis kouche w ap tann rèv la pou l reyalize. Men se travay di jou, maten, midi e swa pou rèv la li menm menm kapab reyalize. Ebyen zanmi m yo se la n ap mete yon bout nan ti videyo sa. N ap remèsye chak moun ki te pran tan yo depi nan kòmansman jiska lafen pou te gade ti videyo sa. E mwen kwè ke ou aprann anpil nan videyo sa. Ou aprann ke depi ou gon rèv ou goumen ou lite pou li w ap arive reyalize l. Paske menm jan avèk ti jèn sa li menm menm ki te di li menm se li menm ki kle fanmi an, se li menm ki pou chanje kondisyon fanmi an, ebyen li arive fè l. Si l fè l, nou menm nou kapab fè l tou. Ebyen si toutfwa ou potko fè sa, n ap di w pou abone a chanèl la, klike sou ti klòch notifikasyon pou w pa pèdi ankenn nan videyo nou yo, pataje videyo nou yo avèk zanmi w. Ebyen n ap kite w la, n ap di w babay a la pwochèn.